peyi sa mesye, kot peyi sa prale? Se nèg la pa menm konnen m, nèg la nan ki premye jou nèg la wè m. Li nèk ki fè m konfyans, li nèk ki pou m zam, ki pou m mache dèyè li, pran gwo zam ankò, nèg la pa pè m. Wè misye menn, bòs la m ap fè misye konfyans jiska lanmò m ap goumen pou misye menn, m ap goumen ansanm ak misye poutèt misye fè m konfyans menn. Misye fè m konfyans anpil, yon nèg ki wè m premye jou menn, premye fwa l wè m, nèg ki ban m yon zam, tout bagay, pou m mache dèyè l. M ap fè misye konfyans jiska m mouri menn, ata m mouri m ap met pou misye, m ap met pou misye. Bagay sa menn, bon se pou bagay sa misye pou mwen se. Misye pa pè m san l pa rekonèt mwen, li pa menm mande kot kote m soti menm, li pran mwen m ap travay a misye. M ap di menn se ata san m ap bay pou misye. Ata san m prè pou m bay pou misye. Petèt misye fè m konfyans anpil menn. Sèl bagay. Misye di m pou m mache dèyè l men fò m kouche sou do m al met bagay sou mwen poutèt nèg yo frajil nan peyi a. Misye te di m bagay sa frajil. Se yon bagay ata mwen. Ata mwen m ka touye. M jere. Bagay sa anndan. Bagay sa frajil menm. Sa vle di m frajil. Poze m la, m kalkile mwen kilè m ap bagay la pou m konn jan bagay yo ye men. Peyi a pa bon non mesye, zam, zam k ap simaye nan peyi a mesye. Chè nèg la nèg ki pa rekonèt mwen. Li ban m yon zam. Bon, e konsa yon lòt pa rekonèt yon lòt tou li ba l yon zam. Konsa w wè peyi a fin kraze a wi mesye, nèg ap simaye zam nan tout geto. Seyè. Bondye papa. Mesye, apa pèsonn pa janm rele m mesye. Sa k ap pase menm mesye? Ou kwè m ap gaspiye lajan m nan pou granmesi kay malfektè a? M pa, kisa pou mwen m ta fè la menm? Genlè kay malfektè a pou m tounen pou m al konnen si travay la t pa bon ou si kisa k ap pase m poutèt m al pou wè ya m gaspiye lajan m, li di m menm m mèt kwaze a moun, moun ap konnen zonbi m ye, ya bagay m ap rezoud, li tout Mackenson pa janm rele m, m pa konn sa k ap pase. M pa konn si e bagay la k pa bon oubyen si e Mackenson ki gen sou li. M pral gade, ban m leve pou m al konn sa m ap fè. Petèt misye ap jwi lajan l, ap byen pase ak yon moun, moun ap pase mizè. Jodi a la, se yon bèl jou pou mwen paske Bondye fè m dòmi, m leve, a, m wè se yon fyète wi. Bon, malgre m ap panse avèk lajan m vre, men m twouve sa bèl anpil. Bon, m rele, bon mesye rele tou m wè la. Ah, sa super super. Bon, m rele nèg yo pou m konnen jodi an la sa k pase paske m gen m voye nèg yo al fè lari la jodi a. Kiyès ta rele la? Milwood, ok. M rele Milwood la jodi an. Pandan m ap fonksyone a bòs la menn epi tout bagay ap nòmal mesye jan bagay yo di la mesye kòb kòmanse ap bay kraze lè m kenbe nèg mesye m ap po nan tèt ti sina bagay men devore nèg anba bal anyen yo bagay pran pòz bagay mesye kot tenten mesye lè m ap kalkile mesye. Pou m ka gen kontwòl misye, paske m fin bay misye zam, depi lè m bay misye zam nan, m poko gen kontwòl misye menm non. Ok. Wilwood. Wilwood, Wilwood, Wilwood. Kòm on nèg fin voye l lekòl, nèg la fè tout tan sa yo lekòl, mesye. Men kounya se yon nèg ki ba l zam bagay sa yo pou l fonksyone. Lavi a pa ofri moun anyen. Lavi a pa ofri moun anyen papa. M nan lari a m pa jwenn anyen m jwenn yon nèg ki di m ap nèg ki mache dèyè l. Si e dèyè nèg la m ap mache menm. Nèg ap ban m tout, nèg ap jere m byen menm. Ti nèg ap jere m byen. What the fuck bagay. M met granmoun sou mwen, m met djab sou mwen bagay menm. Nenpòt sa nèg a di m bagay, m dèyè l menm. Epi nèg a fè m konfyans ankò menm. Nèg a fè m konfyans menm. Fè m konfyans menm. Ok. Ok, ok. M al fouke rele misye la pou m wè. Ay, jodi a la fò m met nèg yo an misyon. Alo. Oh, Lil Wood, sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt, monchè? Ah, ou konnen nèg la m se papa. Mwen m pa tande w non menn. Depi lè m fin kwaze w, m met bagay nan men w, m wè m pa janm tande w, ni ou menm tou ou pa ban m bri, sa k pase? Ah, ou konnen menm, m t ap tann pou rele m pou yo di konnen la, yo voye bòs pou yo, m pa ka remèt ou, m pa konn sa w ap jere, m pa konn sa w ap jere. Ann fè sa pi vit, ann fè sa pi vit. Ki kote w ye la? M nan blòk bò lakay mwen an la. Ah, ebyen m bò palkè a la menm. M bò palkè a la. Fè fason pou wè si w a rive kote m la rapid la. Ou pa tande m? Anben oke, m ap rive sou ou kounya. Kounya m ap rive sou ou. Anben oke, bòs mwen. Kounya la, sa m sipoze fè? M sipoze rele toulède nèg yo wi. M tcheke John Seed. John Seed! Sòlda sanfrèt wi, men antouka. M ap kenbe men avè l alatandan, paske e li ki te premyè sekirite m. Jodi a leve bèl wi menn. Kèt, m santi m fyè. Kot misye l pa pran apèl la? Se pa mwen m pa okipe li menm. Ah, ciao, sa rele m la, se. Ok, le nimewo sa rele m la, espwa, espwa. M sone misye, m wè m pa jwenn li. Bon, mwen sone misye ankò pou m wè sa k pase. Misye pa okipe non li menm. Pandan ke y ap sone la. John C, sa k ap fèt? Sa k pase menm chèf mwen? Jan bagay yo ye menm? Mwen la m poze m wè w pa ban m bri non, sa k pase menm? Kòman bagay yo ye? Ah, bagay yo, yo konnen ki jan bagay yo ye, bagay yo anfòm. M ap dèyè tout kote a. E kote w ye la? Mwen lakay mwen la wi, m ap chita lakay mwen la wi. Ebyen gade non, m bezwen w la. Menm sou do palkè a la, m sou do bò kote rigòl la ye a la menm. Rive sou mwen yon fwa la, m bezwen w konsekan maten an la, fè rapid. Ok, ok patwon, ou mèt tann mwen, m prale. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Chè, patwon m lan rele m la. M rive kot patwon m, mwen sa l ap di m fè. M ale di. Ok, nèg yo pral vin la. M voye nèg yo a la rechèch. M voye nèg yo al fè rechèch. Lajan sa deyò twò lontan, twò lontan menm. Gen kèk bagay m bezwen regle, m santi pa ka regle bagay yo menm. Kòz pa gen lajan menm. Bagay yo pa fèt konsa. Bagay yo pa fèt konsa. Fò m jwenn lajan menm. Dat sa menm li poko ka rive menm. Sispèk misye son nèg ki sou men nou menm. M pa egrèt m entegre misye nan baz mwen an non menm. Paske m wè misye son nèg ki sou men anpil nèg la. M fè ti tann misye la m wè. Oh! Ti sa k ap fèt? Nan bren an. Monchè respè pou ou paske m te byen bezwen konsekan la e m rele w rapid pou te rive sou mwen. Bon, monchè pou sa m rele w la jodi a menm nèg pa ka fonksyone. Nèg pa ka fonksyone kòz pa gen bwas. Kòz pa gen bwas menm. Pou sa m rele w la jodi a, m pral pase an aksyon la. Pou al chèche kote w jwenn pou mennen ban mwen. Paske sa trè enpòtan mwen, paske m bezwen fonksyone, m pa kapab. M bezwen fonksyone, m pa kapab. Jere sa kòrèk la. Gade sa lou. Ou konprann sa m di w la? Ay lajan k mete w la. Ou konn bagay tou frè. Wi, bòs la, ben, di m non, ban m misyon, ban m misyon. E avan, m ap fè yon ti koze nou, paske gen yon lòt sòlda ki pral vini. Lè l vini, veye men li a m pral bay. Nèg la, nèg ki te la avan, se li menm ki pral vin la, lè l vini, epi. di nou kisa nou pral fè, oke? Avè zòt, sa pa gen pwoblèm. Sèl bagay ou konn jan bagay yo ye, si w ap ban m yon sòlda avè m, bon misye fò l ka sou men l petèt. Misye sou men l, misye sou men l paske ou konnen oparavan se te li menm ki te la ansanm avè m. M ap di w. Lari a pyeje yo, ok. Se bon mon sòlda yo bay konprann menm menm jan avè m menm lè n ap fè gèm bay. Lè n ap fè gèm pou nèg pa vin bay, fè lapolis pete sou nou. Si nèg a mòlòlò mwen, m ap fonksyone. Konn sa m di w lan, m gen materyèl nan men m, m gen ba. Oh! Nan men la, gad yon kaka mesye, kot misye pral la bòs? Nan zòn nan la, m t ap mache. Kiyès ou ye? Pa bon. Eh? Ou travay kiyès? A bòs la. Lilout! Bòs la. A vous autres, a vous autres. A vous autres, m sou men, m Misye bòs la. Yo, lè w ap mache mete gason sou ou. A m gon sòlda, m gon sòlda bakan la, papa. Pase kanpe bò isi, pase kanpe bò isi. Bòs la men misye? Mèt bal sa. Jere sa byen fò. Mèt bal, misye. Apati de jodi, mwen misye se konsa m ye la. Lil Roody frè. Pa gen pwoblèm. Fè mesaj pou mwen. Ou konn sa l ye deja menm. Monchè, nou pa nan plis pale anpil. Ou konn pou sa m rele n la jodi a? M fè plizyè jou m pa wè w, sa k pase menm? Kijan bagay yo ye, sa w pote? Gade mesye. Monchè, sa k pase a, se mete gason nan gason nou pou n chache valiz la ban mwen, paske valiz la enpòtan. E se pou sa m genyen. Ok? M pa genyen nou la pou n vin kanpe, ap pran plezi bagay. Se pou n travay. Travay pou n fè kè m kontan e m ap fè kè nou kontan. Ok? Kè w deja kontan. Se pou sa m rele nou la jodi a. Sa se misyon l ye. Sa se misyon. La. Yo, depi vire bagay nan, whatever nan. Whatever nenpòt nèg ki gen valiz la bòs la, whatever nenpòt nèg ki gen lan nou menm n ap pran nan kèk ti sina epi pou n jwenn li. Epi pou n jwenn li. Depi l la, depi l nan lari nan men moun pou n jwenn li. Sa k pase? Jodi a la, e se foto valiz la. M ap montre nou la jodi a pou nou wè. Sa enpòtan mwen anpil, enpòtan, enpòtan, enpòtan. Gad la non. Men valiz la sa. Ou wè sa? Ban mwen ankò bòs la, ban mwen, ban mwen bòs la, ban mwen. Ou konn wè l? Mò sezi menm. Woy, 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 sa k gen menm? Woy, kanpe la papa. Kanpe la frè. Bon misye bòs chita la, misye ap di konsa menm. Pase w ap pase menm. Pase w ap pase menm, kanpe la frè. Misye pase w ap pase, misye sa pase avèk la. Se bagay chita, bòs mwen chita menm, t ap fin la, nou va mande menm. Bagay sa menm. Se pa bagay ki non menm. Deplase w la papa! Deplase w vit non menm! An nou kaka. Valiz sa, m sonje m wè valiz sa nan men yon nèg ki, yon nèg. Sa nan men yon nèg ki te rale zam sou mwen. Valiz pa m nan, hein? Wi. M sonje m wè yon valiz konsa. Talè, nan men yon nèg epi nèg la rale zam sou mwen. Panse w byen pou w wè menm sa w ap di an si se reyalite menm. Ban m gade ankò, poutèt valiz sa w ap montre m nan. M wè l nan men yon nèg, nèg la rale zam sou mwen, fouye m bagay, fè m kouri, tout bagay. Ki kote menm? Nan ki zòn? Pandan m ap pase nan blòk anba yo. Wi. Ah monchè, m wè valiz la, misye rale zam sou mwen. Monchè. M wè misye te yon nèg, m tande bòs, bagay, bagay sa yo, m wè m gen kontwòl li. M wè valiz la, bòs la. Men si w gen kontwòl li, si w gen kontwòl valiz la, gade. Se depliye gade sòlda mete w sou mwen. Se depliye nou. Pa bezwen pè non. Al ban m sèvis. Ah bòs la, ban m di w. Ban m gade byen ankò mwen valiz sa. Al ban m sèvis. Al ban m sèvis frè. Ou di w pa chonje nan ki zòn kote w te wè l. M sonje ki zòn. M sonje ki zòn. Pa bay tèt ou Al ban m sèvis frè. Paske valiz la enpòtan mwen menm nèg yo ap fè m yo fin pran afè m. N ap kraze misye. Yo mete m ap depanse dèyè l menm. Pa bezwen pè, n ap kraze misye. Oh, bagay konsa pa fèt mèt la. Fò nou kraze misye. Mete nou nan lari, al chèche valiz la nan men nèg yo. Valiz la enpòtan. E pou sa m te rele nou la jodi a, ok? Misyon akonpli, bòs la deja defwale. pwoblèm. Lage pye w. Ok, met tèt nou ansanm pou n jere. Si n ap fè divizyon nan lari a, y ap fè tèt nou bal. Sa m di nou. Ok, mesye. Waw! Si Lil Wood di m li jwenn valiz la, li te wè valiz la, valiz la pa pèdi lwen. Se misye se bò isi a l al rete e li di l wè valiz la. Valiz la nan zòn nan. Ebyen, misye pral dechèpiye l pou chache valiz la pou mwen. Sa konsa li ye. Misye pral chache valiz la ban mwen. Aba yo ye la poutèt mwen pral pran lari. M konn sa m pral fè. Ap chache yon bò, nèg yo ap chache yon bò. Fò mwen valiz la ban mwen nenpòt kisa. Mesye, jodi a se yon jou tankou yon jou m te malere, lè sa m pa t gen anyen nan men m. Kounye a la, m te konn ap monte, lè konsa m te konn ap al travay. Sa! Lavi a se yon boul li ye. Vrèman vre, lavi a se yon boul li ye. M te konn pral travay, lè konsa m konn ap swe nan solèy jou. Gade kounye a, menm m chita yon kote, m pa nan travay. Pase pou m ta travay kounye a, kounye a se moun ki ap travay avè m. Ah! Epi, kounye a la m wè tout ti fèy bwa, tout ble kounye a. M wè tout bèl bagay kounye a m ka fè kounye a, kounye a la. Se kay mwen, se machin mwen, se bagay sa yo m wè devan m kounye a. Kounye a m pa wè vye bagay ankò. Poutèt kounye a la m pa nan travay, m ap pase mizè menn. M pa nan travay, m ap pase mizè, pran solèy cho menn. Kounye a si m pran ti solèy cho, se sòti m ap sòti anndan lakay mwen, m ap sòti m pral deyò pou yon ti tan. Apre sa, se moute machin, pati al bwè, byen manje menn, al nan pisin. Adje! Sèl sa. M swete yon jou pou yon lòt moun vin menm jan avè m, yon lòt moun k ap pase mizè menm jan avè m, pou vin konsa tou. Poutèt, imajine w byen pou wè, si te malere m te ye tou, m pa t gen anyen nan men m, chans pa m nan tonbe. M ap swete pou chans yon lòt moun tonbe tou, men se sèl sa m chwazi pou lòt moun k ap pase mizè yo tou. Papa, what the fuck m jwenn nan baz depi m bay valiz la, n ap tcheke misye men. Kaka, lè pa voye m derale sa. Sa ki rale zam sou mwen, kèt menm. Se ke ok, se ki rale zam sou mwen. E kounya nou pèdi misye la, wa, nou pa n ap pran misye. Chèf. Pa gen pwoblèm, n ap pran misye. Ok, jan nou gen kontwòl li, jan nou gen kontwòl li, nou konnen kote n ap pran. Sa vle di nou pral kite pòs la sa, chèf. Nou pral kite pòs la pou li. Kounya la, fò n ale kote pou nou pral fè sa, nou sa pase. Nou pral di bòs. Poukisa m te rale zam sou misye, misye ap fè nèg mwen pou misye vin nan bouda m. M fout yo tou le 2 nèg sa yo mesye. Sa m te rale mesye. M pwopoze m la menm. Ala m al fè yon ti vire la bò la la menm epi m ap bat si m wè kote m te ka jwenn la men petèt misye petèt m pa lè konsa la m wè misye pa konsa. Petèt m wè misye lage yon ti bagay bon m pa sou misye. Bòs mwen, bòs mwen, ey bòs mwen, gade bòs mwen, nèg m mare de nèg anba la menn, nèg patnè m te rale zam sou li menn, lè nou te chita a valiz devan lakay ou a menn. De nèg mare m anba la menn, m konnen kout bal nèg sa yo lage nan bouda m menn. Si m pa gen zam sou mwen nèg yo tiye m wi menn. Sa w di m la menn? Nèg yo tire m baz. Pa gen bagay bòs la, an nou desann anba a menn. Kisa ki sa fèt? Yon echanj katouch m ta fè a nèg yo anba a menn. Echanj katouch m ta fè a nèg yo anba a wi bòs la. Pa gen bagay nèg yo, pa gen bagay nèg yo pa fè anba avè m la non.